Bonsoir la famille, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Èske tout bagay anfòm? Ben wi sa va ale. E m pral ba nou yon nouvèl la, m panse ke sa pral fè anpil moun dan la repiblik plezi. Moun yo te kidnape, moun ki gen pwoblèm, moun ki nan gwo difikilte, moun ki ap pase mizè, ebyen moun sa yo m ta kapab di Se petèt yon soulajman pou moun sa yo e anpil lòt moun tou ki yo menm te pwòch dè zalye, ben sa fè lapèn. D'entrée de jeu, n ap di rest in peace ak yon gwo chèf de gang. Son non se Kòlèg. Èske nou konn Kòlèg o nivo de la Croix-des-Bouquets? Kòlèg a chak fwa li pran lapawòl ou ta kapab di tè a tranble. Se yon nèg lè l ap pale enben li gen yon langaj ki fèm, li pale avèk fèmete. Et il a fait peur. Ou ta kapab menm poze tèt ou kesyon pou di mezanmi kilè on nèg konsa ap mouri? Èske nèg sa lapolis ka touye l? Èske nèg sa kretyen vivan ka mete l atè? Ben ekoute! Depi se lòm ou ye, lòm ka manje w a tou moman. E m sonje genyen de twa bandi ki te touye on lòt bandi ki di pa gen pa ka mouri, genyen poko mouri. Men nou tout gen pou nou mouri kanmenm. Ekoute kòlèg! 400 mawozo, misye tonbe. Alò ou pral poze tèt ou kesyon pou di, ben ekoute RL prod, kòman misye fè tonbe? Grenn repons m kapab ba ou pou le moman, sè ke cha a manje misye. Alò genyen yon dwòn mwen mete anlè la, m bezwen konnen èske se Magalie paske fò n di ke E nèg kòlèg yo te gen yon fiksasyon sou Magali. Men an menm tan, Magali te gen yon fiksasyon sou yo tou. Sa vle di youn t ap veye lòt. Èske se blòdè? Èske se demwazèl? Youn nan cha sa yo. Men de tout manyè, se youn nan cha yo ki manje kòlèg. Nèg yo mal pote boure jodi a la, ebyen sa w tande a la, nèg yo tape kòlèg. Men, pandan yo tape kòlèg la, fò n di ke yo tou ap jere izo yon ti bagay la nan vilaj la, paske yo bay misye 2 cha la. Ebyen cha sa yo ap jere misye la wap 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 men humm se gwo kout bal kap pati la men antretan pou sa ki konsène kwadèboukè a mezanmi fòm di nou byen ke yon grenn emisyon pap sifi sou dosye kòlèg la paske fòk nou vini poun di w kiyès kòlèg te ye nan ki fanmi li soti premye bagay pou di tèt ou se ke kòlèg se te yon taksi moto ok e m pral vini avèk tout lòt enfòmasyon yo konsènan kòlèg pou nou men. Fò n di ke enfòmasyon sa m panse ke s on enfòmasyon k ap fè anpil moun byen e pou akolit li yo sa ap fè yo vrèman mal. E koute, gon lòt videyo ki viral sou rezo sosyo. Videyo kote ke n ap di se ta Vitelòm, èske se Vitelòm ki mouri? Non! Ok! E premye bagay pou m di nou ke moun sa pa sanble a Vitelòm menm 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 menm! Ok! Epi dezyèm bagay se ke E si w ap gade atè a, sa se yon machwè won. Vitelòm li menm, li gen yon vizaj alonje. Donk, lè nou se fan RL Prod, fòk nou pa fè tèt nou ilizyon. Men sa ki konsène nou jodi a la, se dosye kòlèg la. Kòlèg 400 mawozo. M te di ke aprè depa Yonyon pou peyi Etazini, baz la kapab vin pi fò. pi frajil, men konsa tou, frajil nan sans ke poze anpil pwoblèm, men l kapab trè vilnerab. Sa vle di, nèg yo kapab genyen ti pwoblèm. Paske lè pou genyen yon operasyon similtane ki fèt, se anpe difisil de kowòdone sa. Si m ta kapab di se te yon 400 mawozo konplè, e ekip Lanmò 100 jou kanpe menm kote avèk ekip kòlèg pou te kapab batay, Sa te ka pa t rive la. Men ekoute, aprè depa Yonyon, ebyen bagay la, m ta kapab di li anboulatcha. Sa vle di, tout nèg la gen bagay nan men yo. E lapolis li menm li kòmanse ap frape fò. Donk, m panse ke gen moun ki pral kòmanse bat bravo pou lapolis. Men ekoute, kòlèg tonbe, e tout moun k ap met tèt Kwadèboukè, un maximum de prekosyon. Paske a chak fwa yon baz pèdi yon sòlda oubyen yon chèf, ebyen lè nèg yo ap mete pye yo atè a tou, yo kapab, se pa konsèy m ap bay nou, paske nou gen yon jan nou di ke kòmsi lè m wè bagay yo konsa, m entèprete yo fason pa m epi sa just parèt kòm yon konsèy, men nèg yo bosal, se nou menm ki pou pa pase. Sa vle di semèn sa a m ta swete pou pèsòn pa pase nan zòn nèg yo menm! Si nou gen yon bagay serye nou pral regle fon poze! Kite lapolis mennen batay li. Kòlèg tonbe, n ap vini avèk byografi kòlèg pou nou silvouplè nan pwochèn emisyon yo. Men n ap kite w avèk 2 voice. 2 voice konsènan 2 emisyon ke mwen te fè konsènan ajisman sèten alye de 400 Mawozo ou sèten sòlda de 400 Mawozo, kote ke m te pale de Pè Lebrun ki gen ti pwoblèm avèk kòlèg e ki travèse al nan baz Vitelòm. Li te pote yon ti eklèsisman sou sa. M te pale de egzaksyon ki ap fèt kote ke genyen endividi yo touye, yo ta di se bandi. E m te deja di ke m ap mennen enfòmasyon pou konnen si se bandi ou pa. E m te di gen youn nan moun sa yo ki pa bandi. E kòlèg te vini, bon li menm li te vini avèk yon kesyon demanti, men èske se pa t nan liy pa m nan ke li te ale? 2 dènye voice sa yo, m ta kapab di se 2 dènye voice kòlèg 400 Mawozo. Epi aprè n ap vini avèk yon emisyon kote ke misye te fè biyografi li bay yon kòlèg, n ap retounen avèk emisyon sa yo paske sa ap fè nou du byen. Anpil moun ki pa t konn sitwayen sa ki pral konnen l e ki pral konnen tou ki kantite egzaksyon kòlèg fè. Ebyen se ta evidan pami egzaksyon sa yo, lè l te kenbe polisye a l t ap fè l chante, chante gang, lè l te kenbe ti jèn nan tou, ebyen ti jèn ki te konn ap bay antèn pou lapolis, ben se konsa. Ann tande kòlèg nan 2 dènye voice li yo avan l ale nan peyi san chapo. Wey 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 m nan kay la bonjou bonswa tout moun lemond an pèsòn e pou moun kap tande m maten bonjou pou moun kap tande m aprè midi bonswa e vwa sa m jis lage l m pa lage l pèsonèl a sèl ou menm non ALProd men ke ou di ke mwen menm a pè lebren m tire sou pè lebren. Jis m ap fè w konnen ke sa ka rive m se gang, men m pa yon bèt nwè. Pè Lebren e frè m, e Pè Lebren e zantray mwen, e boul grenn mwen. M p ap janm tire sou Pè Lebren. E lè fini tou, m p ap janm gen yon alye tou pou m oze m tire sou li. Pa kont, si alye a fè 1 m gen zam nan men m, lojikman m sipoze fè 2. Pa gen lang a dant pa mòde. Sa ka rive, m ka gen yon alye, nou nan yon ti pale anpil, pale anpil la mennen kout bal. Men se swa jamè dan ma vi e pa mwen k ap fè 1. M p ap janm fè 1. Paske m respekte kèske vle di yon alye. Ou konprann? Alye se yon gwo fòs li ye. E mwen menm avèk Pè Lebren nou p ap janm ka al an kont. Pè Lebren al regle afè l pou l ka retounen lan teritwa l kote yo plase l chèf la. Paske l gen dwa santi plas kote l frèt li chèf la frèt, l al chofe djab li. E se pa pwoblèm nou genyen. E pa paske w wè l al ba w vi a, e pa paske w wè l al ba w vi a pou w di se yon pwoblèm. Se yon travès ke pou l al regle bagay li pral regle kote l pral regle l la. Tande Elpod, sa w te bezwen konnen an m fè w konnen l. Paske nou menm nou respekte kèske vle di alye. Konprann? Aprè sa, pou nèg djaboul yo, k ap, ki bezwen tagèt bouda doudoun yo. Nèg djaboul sa yo, an premye pozisyon, m aprann ke nou tire yon nèg dèske l sot lan doudoun, pa kont nèg sa se yon inosan. E menm lòske l se yon inosan, nou fè nou kado viktwa sa jodi a.